epi w ap wè l e w ap abòne avèk chanèl lan. E si w pa ta jwenn Vizyonis Church 1, depi w mete non mwen Rivel Dumesne, epi tout paj ki asosye a non mwen, y ap monte. Ebyen, yon fwa ankò, mwen salye piblik lan, mwen salye oditè yo, oditris mwen yo, e mwen salye tout moun, kèlkeswa kote ou branche avèk mwen atravè lemond, m ap di w ankò bòn odisyon, bòn ekout e byenvni a legliz Vizyonis. Pa bliye, nou gen yon gran topik ke m ap trete pou nou, ebyen se les sept prières des degrés. Les sept prières des degrés, ebyen ke mwen menm le syèl ban mwen pou m kapab entèprete pou nou etanke sakrifikatè de Dye, pastè, mwen la pou kapab resevwa nan men Bondye e pou pale avèk limanite e le mond tout antye. Se poutèt sa lan, mwen pa vin prezante tèt pa m. Mwen pa vin fè elòj de mwen menm, mwen pa vin pale de konesans, mwen pa vin pale de entèlèktyèl, men mwen vin pale, ebyen, de prezans Bondye. Mwen vin pale sa Bondye ban mwen pou kapab ofri nou. E se sa k fè aswè lan, oubyen maten an, oubyen aprèmidi, paske gen moun lè an pa, sa depan de kote w ye nan klòk lan, ebyen gen moun lè an diferan. Men de tout fason, m ap di nou ankò bòn odisyon, byen branche avèk mwen, kote nou pral pale, ebyen, des prières, les sept prières des degrés, e ki prezante pa sèvitè nou. Pa bliye, nou te kòmanse depi dimanch 27 desanm 2020. Les sept prières des degrés, premye jou an, mwen te trete se priyè de, nou konnen sa egzakteman, priyè de penitans. Priyè de penitans. Dezyèm jou an, se te priyè, ebyen, des degrés de confession. Twazyèm jou an, se priyè de rekonsilyasyon. E aswè lan, ki se katriyèm jou an, n ap pale de priyè de pirifikasyon ke nou twouve nan Nonb chapit 8, le vèsè 7. Amèn. Nonb chapit 8, vèsè 7. Ebyen, chers amis, yon fwa ankò, mwen envite ou, an nou travay, an nou avanse, pou nou kapab konnen, ebyen, sa nou pral fè. An nou gade pou nou wè, m ap fè lekti la pou nou, pou la glwa de Dye. E m ba w garanti, o non de Letènèl dè zame, gen benediksyon, gen mirak, gen blessing. Bondye ap beni w. Bondye ap ouvè pòt pou ou menm. Paske pa bliye, se avan dènye jou nan ane a. E travay sa w wè k ap fèt la, Bondye byen plase l. Paske nan dènye jou sa yo, nou konnen gen anpil ravaj. Satan ap fè anpil ravaj. Satan ap fè destriksyon. Satan ap frape lemond. Kalamite ap frape lemond. E se sa k fè Bondye pale avèk sèvitè l lan pou kapab vini nan dènye jou sa yo, pou nou kapab wè kòman Bondye li menm l ap envesti nan lavi nou. E se avèk garanti, paske nou sòm, ebyen, o tan de la pwofesi. Au temps de la prophétie, l'heure de la prophétie, jour de la prophétie, semaine de la prophétie, année de la prophétie. E ane sa a, fen ane sa lan, mwen deklare se fen ane pa w. W ap beni, w ap resevwa benediksyon, mirak ap fèt nan lavi w, fanmi w ap beni, tout sa w manyen, menm lè w wè 2020 an fini. Men se sa k fè nou vini nan dènye jou sa yo pou nou kapab fè les 7 priyè dè rekèt e pou nou voye 2020 an ale e konsa pou nou kapab antre avèk nan 2021 an avèk pwosperite, avèk benediksyon, avèk mirak. Paske Bondye gen plan pou ou menm nan lavi w. Alelouya! Bondye gen benediksyon nan lavi l. Bondye gen wout l ap fè nan lavi w. Pa bliye sa Bondye vle fè an, se li k ap fèt pou laglwa de Dye. Amèn. Ebyen se sa. Ban m fè lekti a pou nou. E pa bliye, mwen di nou sa. Nou gen, tout moun wè sa lan, lwil sent lan. Paske gen moun ki pa konprann. Le sèvitè de Dye, sakrifikatè an, Letènèl te pale, li pale avèk sakrifikatè an, li di, w a pran lwil sent lan, w a va pase sou tèt Arawon avèk pitit li yo, e konsa, yo va onksyone yo, paske yo pral antre dan le sen sasèdòs. Glwa a Dye. E se sa k fè, sèvitè de Dye an, alelouya, ebyen, le syèl deja mete onksyon nan lavi m. Alelouya! Le syèl deja onksyone lavi m. Se sa k fè, lè w onksyone anba onksyon Bondye avèk lwil sent lan, ou tande dyab lan, tande sa wi, dyab lan bay moun priyè, yo di w pou w pa pran bal, priyè pou ka, yo bay moun nan pwen pou l ka rich, yo ba l pwen pou l ka gen lajan, yo ba l pwen pou l ka fè sesi. Mwen menm ansanm avè w, etanke sèvitè e sèvant de Dye, nou pa bezwen pwen, nou bezwen la pawòl de Dye kòm bousòl. Alelouya! E avèk la pawòl de Dye, gen mirak, avèk la pawòl de Dye, gen gerizon, avèk la pawòl de Dye, gen benediksyon. Lwil sent lan. Alò gen moun ki pa konprann. Gen moun ki pran lwil sent lan konsa. Lè w achte lwil sent lan, ou bezwen jwenn yon sèvitè de Dye ki anba onksyon Bondye pou kapab priye sou lwil sent lan pou ou, pou beni l, paske se sa Bondye di. Pou beni lwil sent lan. E lè sa w kapab sèvi avè l. Ou gen dwa achte lwil sent lan, men w rele pastè w, ou rele legliz ou, w konprann, bishòp ou, doktè ou, epi pou mande l pou l kapab priye sou lwil sent lan pou ou menm, e konsa pou w kapab sèvi avè l. Paske si w pa byen sèvi avè l, olye w jwenn benediksyon, ebyen se chatiman w ap lage nan lavi w. Olye w jwenn mirak, se pèsekisyon. Olye w beni, se malediksyon. E se sa k fè, chers amis dans le Seigneur, lè ou onksyone anba pwisans Bondye, Bondye pran lwil sent sa, li konsakre lavi w. Ou mèt pase an Ayiti, mirak. Ou pase an Afrik, mirak. Ou pase an Amerik, mirak. Ou pase nan Karayib, mirak. Ou dans l'air, mirak. Ou sur la mer, mirak. Ou nan tè lan, mirak. Ou nan travay lan, mirak. Kote w ye, mirak ap opere, paske fòs lan se pa nan ou l ye, fòs lan se nan Bondye. Fòs lan se nan Bondye. Ann di alelouya. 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 Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Fòs lan se nan Bondye. E lè fòs lan se nan Bondye, chers amis dans le Seigneur, nòmalman, mirak ap swiv ou. Kote w pase, mirak ap swiv ou, paske se pitit Bondye. Pa bliye, nan jou presedan yo, nou te etidye, nou se zafè Bondye, nou se pitit Bondye, nou se zanmi Bondye. E sa fè ou bezwen sèvi ak lwil sent lan. Lwil sent lan, menm si w gon timoun ki fèt, pa egzanp gen moun ki fèt ki bèbè, moun nan pa ka pale, moun nan fèt li soud. Sa son espri lengesou ki fè moun nan konsa. Espri ogou feray, espri larèn dèzo. Ebyen sa w va fè, ou va pran lwil sent lan, epi ou va pase, ebyen nan anba gòj timoun nan, ou va ba li bwè yon ti gout ladan l, oke, avèk pwi timoun nan, epi ou mete yon ti kiyè lwil sent lan ladan l, ou mete yon ti grenn sèl ladan l, epi ou bay timoun nan bwè, nòmalman, paske pa bliye, Bondye pa kreye lòm avèk enfimite. Bondye pa voye lòm avèk enfimite. E se sa k fè nan dènye jou sa la mama ka cheke. Holo nan mama maya ka cheke lele la alelouya. Nan dènye jou sa yo, dènye jou sa yo, se jou pou beni, se jou pou benediksyon swiv ou, se jou pou fwaye w beni, se jou pou timoun ou beni, se jou pou finans ou beni, se jou pou deklare mwen beni, mwen delivre o non de Letènèl dèzame, paske Bondye nou pral antre nan sèvis de pirifikasyon. Pirifikasyon. Gloire à Dieu. Hayamamaka sheke. Yes. Amen. Praise God. Se sa. Lemonn gen afè pa yo, men nou menm nou gen zouti yo nan men nou. Bondye ban nou tout sa nou bezwen, men nou kite yo. Gloire à Dieu. Alelouya. E kounye lan, nou genyen, praise the Lord. Hayamaka sheke, kele mama mama ka sheke. Alelouya. Sa wè, se onksyon an. Sa fè ou te an chante, li di, onction divine, descend sur moi. Onction divine, descend sur moi. Descend, descend sur. Alelouya. Roma mama maka sheke. Onction divine, descend. Et onction divine, descend sur moi. Descend, descend. Ramamamama, onction Yahweh, descend. Onction Yahweh, desann sou mwen. Desann, desann. Oh, alelouya. Onction Yahweh, desann sou mwen. Onction Yahweh, desann sou mwen. Desann, desann, oh, onction Yahweh, desann sou. Onction Yahweh, desann sou mwen. Desann, desann sou mwen. Gloire à Dieu. Alelouya. Yekele mama mama kacheke. Gloire à Dieu. Pa bliye se sakrifikatè de Dieu a. Sakrifikatè de Dieu a. Wi, sa se sakrifikatè de Dieu Bondye voye pou limanite. Yon Ayisyen, yon sakrifikatè ayisyen. Alelouya. Yaka mama kacheke. Yele mama mama kacheke. Alelouya. Glwa. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Lè Bondye ap sèvi avè w, Bondye pran w nan pousyè, li pran w nan fatra pou l kapab fè wout ansanm avè w. E se sa k fè n ap di w, dènye jou sa lan, se jou nou pral brile tout vye yok, tout demon, tout dyab rasyal, tout pèsekisyon, tout maji, tout wanga, tout mizè, tout povrete, n ap brile yo, n ap kondane yo o non de Letènèl dèzame. Yamakacheke. Kondane yo, kondane yo, paske Bondye, nou pral pirifye. Lapè Bondye avè w. Pirifye vle di, kisa pirifye vle di? Netwaye. Alelouya. Mete w nan kondisyon pou Bondye kapab resevwa w. Pirifye, pirifye lavi w, netwaye lavi w. Paske gen moun dyab lan mare, gen moun la dyab lan bloke benediksyon w, dyab lan bloke lavi w. Tout sa w fè anyen pa mache, tout sa w fè w pa ka delivre. Ebyen sa se sakrifikatè Bondye voye pou nou. Alelouya. Glwa a Dye, glwa a Dye, glwa a Dye. Frape men w pou Bondye, frape men w. Ou menm ki devan televizyon, ou menm ki devan telefòn ou, ou menm ki devan, kèlkeswa kote w ye an Ayiti, an Afrik, toupatou atravè lemond. Gen benediksyon, gen benediksyon, gen benediksyon, gen benediksyon. Yamakacheke, kelemamamakacheke, ayamalamamakacheke, alelouya, glwa. Gen benediksyon, gen mirak k ap swiv ou. Ah, nan dènye jou sa yo, dyab la ap touye anpil moun, kowonaviris la ap touye anpil moun, anpil moun lopital, anpil moun nan oksijèn, anpil moun gon tib nan gòj yo, gen moun kounye a ki nan sal operasyon, doktè pa gen solisyon, doktè pa gen lavi pou yo, men m ap di w delivrans lan se nan Bondye, delivrans ramamaka cheke, gerizon, gerizon, ou bezwen pirifikasyon, pirifye lavi w, pirifikasyon vle di n ap netwaye, netwaye, tout aswè a m ap mande tout moun atravè lemonn, tout sa w genyen. Dènye jou sa se jou pou clean lakay lan. Clean, an voye tout sa w pa bezwen, tout gabit, voye yo jete, voye yo jete, voye yo jete. Alelouya! Tout sa w pa bezwen. Gen yon pakèt bagay satan, lemond mete, gen yon pakèt bagay, paske nou menm, nou kwè nan povrete, nou kwè nan mizè, ebyen m ap di nou, aswè a nou vin brile mizè, nou vin brile, brile, brile povrete, chase mizè, chase povrete, paske Bondye pa kreye lòm pou pòv. Bondye pa kreye lòm pou mizè, ebyen se èdmi an, lemond, ebyen nou menm nou lage richès nou yo bay lemond, e se sak fè nou kwè nou nan levanjil ki fè nou konprann nou dwe pòv pou n al nan syèl, nou dwe nan mizè pou n al nan syèl, nan syèl, nou dwe malad pou n al nan syèl, ebyen map di nou aswè an nap brile maladi yo, nap brile povrete, nap brile lamizè o non de Letènèl dèzame, glwa a Dye. E aswè a, ou menm ki lakay ou, m ap di w, kòmanse rasanble tout balangann, tout bagay ou wè ki son, ki son pwoblèm, ki anpeche w beni, tout sa w wè ki anpeche w beni, si son zanmi ki anpeche w beni, kòmanse pran distans, paske 2020 sa lan, n ap, n ap chase l, n ap brile tout vye pandemik 2020 an voye, tout kowonaviris, tout maladi, n ap antre nan 2021 an avèk otorite, avèk pwisans, avèk gerizon, avèk benediksyon. Konbyen moun ki vle beni? Ou menm ki lakay ou vle beni, lonje men w, lonje men w, sèvitè Bondye a, lonje men w, lonje men w, n ap boule tout vye pèsekisyon, tout pèsekisyon, tout maladi k ap swiv ou, maladi timè, maladi kansè, maladi fibwòm, maladi nan vant, maladi nan tèt, maladi nan zye, maladi nan gòj, maladi nan bouch, maladi nan zorèy, maladi nan poumon, nan pwatrin, nan estoma, nan vant, ebyen okazyon sa lan, prezante a lotèl de Dye, prezante, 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 prezante a lotèl de Dye. Gen benediksyon k ap swiv ou, gen mirak k ap swiv ou, gen mirak, gen delivrans o non de Letènèl dèzame. Haya maka sheke kele mama maka. Rororo mama kaya sheke alelouya glwa mwen bay Bondye glwa mwen deklare pwisans mwen deklare glwa o non de Letènèl dèzame alelouya. Ok ebyen pa bilye n ap avanse branche branche avèk nou. Branche avèk nou paske gen anpil moun kap di sakrifikatè de Dye sa a se premyè fwa yo wè jan de sèvis sa ap fèt nan kominote ayisyèn nan ebyen se sa nou kite mirak yo pou jwif yo nou kite yo pou lòt nasyon ou pa jwif lan nan fen ane an yo genyen prèske konbyen jou yo konsakre yap limen balèn nan nou menm pou nou menm ebyen nou pa konn sa balèn nan senbolize balèn nan senbolize benediksyon balèn nan senbolize limyè kap antre nan lavi w ou pa wè se nan fènwa nap viv. N ap viv nan fènwa. Lemond ap viv nan fènwa. Peyi nou ap viv nan fènwa. Nou mare nan fènwa. Fènwa vle di se lanmò. Ebyen, se sa k fè mwen parèt nan lesyèl di m konsa, etanke sakrifikatè ke l chwazi, ebyen, se pou m kapab vini avèk limyè sa a pou nou, pou nou delivre, pou nou kapab beni. Selon Nonb chapit 8 la, le vèsè 7, gloire à Dieu, la parole de Dieu déclare, Letènèl ap pale a Moyiz, li di konsa, tu leur feras ainsi pour les purifications, ok? Tu les feras ainsi pour les purifier, tu feras aspersion sur eux de l'eau de la purification. Alléluia. Alléluia. Ils feront passer le rasoir sur toute leur chair. Ils laveront leurs vêtements et ils se purifieront. Gloire à Dieu. Aswè a, lesyèl di se pou nou lave rad nou. Gad moun ki bò kote w la, ou pa bezwen ba l lamen. Di lave rad ou, lave vètman w, pirifye. Ebyen aswè a se sa k fè sakrifikatè a. Gade ou menm ki lakay ou, kòmanse lave lakay ou, kòmanse lave lavi w, kòmanse lave tout sa w wè ki andikape. Paske genyen de lavaj ki bezwen fèt. Lavaj sa se yon lavaj espirityèl, yon lavaj metaforik, yon lavaj figiratif. Alelouya! Netwaye, lave, lave lavi w, lave lakay ou. Paske gen de bagay ki anpeche w beni, ki anpeche w beni, ki mare w nan povrete, ki kenbe w nan mizè, ki kenbe w nan eta w ye an. Ebyen aswè lan, n ap pirifye lavi nou. Lè nou pirifye lavi nou, sa vle di nou mete nou nan kondisyon, nan eta pou nou kapab tande vwa Bondye lè Bondye pale avèk nou, lè Bondye ban nou enstriksyon. Se sa k fè Bondye pale ansanm avèk mwen, li ban mwen enstriksyon. Gloire à Dieu, alelouya, béni soit l'Éternel, gloire à Jésus, gloire au Saint-Esprit de Dieu. Alamamakai sheke, oh alelouya, se pou limyè antre lakay ou. Se pou limyè antre lakay ou, limyè benediksyon, limyè richès, limyè lasante, limyè pwosperite, limyè benediksyon antre lakay ou. Ou menm ki pa ka fè pitit, se pou Bondye fè limyè sa antre nan vant ou pou gade olye w fon sè, ou pat ka gen yonn, se pou Bondye ba ou 7, se pou l miltipliye l, se pou l angrandi lavi w, paske limyè benediksyon an antre lakay ou, sa limyè fètilite an antre lakay ou. Gloire à Dieu. Hoyamamaka sheke alelouya. Branche avèk sèvitè de Dieu an. Wi, ou va fè l konsa pou lè pirifye, pou netwaye lavi w. Pirifye vle di mete w apa, separe w, mete w nan kondisyon lè Bondye pale avè w pou w ka tande vwa Bondye pale avè w. Mete w nan kondisyon lè Bondye ba ou yon vizyon, yon revelasyon pou w kapab konnen se Bondye ki pale avè w. Gloire à Dieu. Nan dènye jou sa la, pa bliye, ou menm ki branche avèk mwen, kèlkeswa kote w ye atravè lemonn, nan dènye jou sa lan, Satan ap fè ravaj. Se pa de moun Satan ap touye, se pa de moun Satan ap fè aksidan, aksidan machin, aksidan motosiklèt, aksidan bisiklèt, aksidan nan lamè, aksidan nan elikoptè, aksidan nan avyon, aksidan lakay yo. Gen kote, gen kay ou wè k rete k pran dife konsa. Se pa konsa dife an fèt non. Se Satan ki mete dife an san w pa wè. Gen aksidan ou wè ki fèt, se Satan ki voye aksidan an. Gen moun ou wè ki tonbe an mouri pandan moun nan kouche l ap dòmi, moun nan pa leve, Satan fon an, Satan lisifè li touye moun nan paske Satan li gen pouvwa sa pou l fè sa. Men aswè an m ap ba ou yon sekrè, sekrè an se nan Bondye li ye. Konbyen moun ki konnen sekrè an se nan Bondye? Yamakacheke. Sekrè a se nan Bondye. Chers amis dans le Seigneur, ou menm k ap swiv avèk mwen, m ap ba ou sekrè a. Sekrè a se nan Bondye. Si lemonn gen sekrè, si dyab lan ka bay sekrè, e Bondye nou an le kreyatè. Lè w gade atravè lanati, ou wè la glwa de Dye manifeste. Ou gade nan lavi pa w, ou wè la glwa de Dye, prezans Bondye ap manifeste. Ebyen se sa wi, Bondye di Moyiz, ou va fè yo konsa, fè l konsa, ou va pran yo, ou va pirifye yo. Ou va fè aspèsyon, aspèsyon sa vle di, ou pran, ou va voye dlo sou yo, alelouya, halamamakacheke, e ou va pirifye yo, e konsa, razwa va pase sou tout chè yo, ou va lave yo, lave rad yo, e konsa, yo va pirifye. Ebyen, aswè lan, ebyen, se moman sa lan, nan dènye jou sa yo, paske nou wè jodi an, se avan dènye jou pou ane 2020 an fini, ebyen, kisa n ap pirifye lavi nou, pirifye lavi nou, netwaye lavi nou, netwaye, gen de zanmi, kòmanse ekate zanmi sa yo, paske zanmi sa p ap ede w fè pwofi, zanmi sa pa nan garanti w, zanmi sa olye w fè pwofi, se depi w rete bò kote l, se gade w ap gade, w ap wè w ap vin detenn, ou p ap fè anyen, ou p ap p fè pwogrè, ou p ap fè siksè. Gen de moun ou pa ka mache avè l nan 2020 an, ou mache avè l ou anyen pa chanje, men w pa di w ap pran chans ankò. Ou pa ka pran yon premyè chans, ou fè yon premyè chans anyen pa mache, ou di w pral pran yon dezyèm chans, ou pral pran yon twazyèm chans, se tan w ap pèdi. Gen moun menm lè w ansanm avè l, ou p ap janm fè pwogrè, se tan w ap pèdi, paske li menm, li pa pirifye lavi l, li pa asèpte pou l pran, fè chanjman, li pa asèpte pou l lave lavi l. Gloire à Dieu. Èske w vle fè chanjman? Ebyen, pa bliye aswè lan, nou di, nou n ap etidye les sept prières, les sept prières des degrés. Les sept prières des degrés. Sa yo se sèt priyè des degrés prezante par le sacrificateur de Dieu, sacrificateur de Dieu. Se Bondye ki ban m enstriksyon. Mwen di nou sa ankò, se pa mwen ki vle vin pale de tèt pa m. Se pa mwen ki vle fè òlòj de mwen menm. Se pa mwen ki vle fè elokan de mwen menm. Se pa mwen ki vle pale de entèlektyalite de mwen menm. Se pa mwen ki vle pale de konesans mwen. Men mwen vini la lan, se pou m kapab pale avèk nou de la parole de Dieu. Paske nou twòp moun ap viv anba men Satan. Twòp moun ap viv nan mizè. Twòp moun ap viv nan povrete. Maladi ap touye moun. Mezanmi, kowonaviris sa lan, li touye manman, li touye papa, li touye pitit, li touye pitit, li touye tout moun. Pa gen moun ki epanye. Ebyen, se sa k fè m ap vini. Pa bliye m te di nou sa dans les études précédentes, mwen te deklare, mwen di nou sa, kowonaviris lan, se menm viris sa Satan te lage nan jaden Edenn nan, se avè l Satan ap kontinye detwi lemond. Èske nou tande sa? Se menm viris sa k ap fè ravaj atravè lemond. Se menm viris sa k ap touye moun, k ap detwi moun. Ebyen, se pa de moun k ap pèdi nan jou sa yo k rete la lan. Se pa de moun k ap mouri, se pa de moun k ap pèdi. Men m ap di w yon bagay, resèt lan se nan Bondye li ye. Pwovizyon an se nan Bondye li ye. Pwoteksyon an se nan Bondye li ye. Mirak lan se nan Bondye li ye. Gerizon an se nan Bondye li ye. Le salut se nan Bondye li ye. Yamaka sheke. Lè w gen prezans Bondye nan lavi w, ebyen o non de Letènèl, w ap taye ènmi an an pyès, w ap taye maladi an an pyès, maladi an mèt atake w, o non de Letènèl, w ap gen viktwa. Yamaka sheke. W ap gen, emaka sheke. Avèk lwil onksyon lan, onksyone lavi w. Onksyone lavi w, onksyone, onksyone, onksyone lavi w, gloire à Dieu, kite wè sa a, chandelye de dò lan, l ap pote, l ap pran maladi yo pote bay Bondye, l ap pran sant pwoblèm yo pote bay Bondye, povrete yo voye yo bay Bondye, mizè yo voye yo bay Bondye, maladi yo voye yo bay Bondye, kote w malad lan, lonje men w, lonje men w, touche kote w malad lan, kounye an la, ya maka cheke, kele mama maka cheke, gen gerizon, gen mirak, priye pou lavi nou, priye pou vil yo, priye pou peyi nou, priye pou nasyon yo, priye pou prezidan yo, o non de Letènèl dèzame, ya maka cheke, kele mama ka cheke, alelouya. Hamaka cheke. Ebyen, pa bliye, gen moun ki ta renmen tande les sept prières des degrés. Mwen te gentan fè repetisyon lan, m ap refè l ankò pou nou, pou la glwa de Dye. Les sept prières des degrés, premye jou an, nou kòmanse dimanch 27 desanm, n ap fini dimanch 3 janvye 2021. Sept prières des degrés, se nan ane sa a, Bondye ban mwen vizyon sa lan pou mwen kapab ofri a legliz vizyonis, avèk tout zanmi yo, avèk oditè m yo, oditris mwen yo, ebyen, sèt priyè dè degre sa yo, se sèt, sèt chandelye dò k ap limen nan lavi w, se sèt kous de benediksyon, mirak, gerizon ki dwe antre nan lavi w nan fen ane an pou antre nan 2021. Glwa a Dye. Alelouya. Ou pa dwe antre soti nan 2020 avèk maladi. Se sa fè tout moun k ap koute m. Gloire à Dieu. Tout moun k ap koute m, ou pa dwe antre nan de maladi ou te genyen nan 2020 an, ou pa dwe antre avè l nan 2021. Povrete an pa dwe antre nan 2021. Mizè pa dwe antre nan 2021. Kansè an pa dwe antre avè l. Timè an pa dwe antre avè l. Aswè an depi w ansanm avè m, les sept prières des degrés, se sèt an kouch de benediksyon ki antre nan lavi w. Sèt so, sèt chandelye dò k ap limen nan lavi w. Èske nou konnen lemonn kanpe nan pla men Bondye? Èske nou konnen lemonn, Bondye gen kontwòl lemonn? Ebyen aswè lan, se sa n ap etidye. Nou gen premye jou an, nou rele priyè de penitans. Dezyèm jou an, se priyè de konfesyon. Twazyèm jou an, se priyè de rekonsilyasyon. Katriyèm jou an, se aswè lan la lan, se priyè de pirifikasyon. Senkyèm jou an, se priyè de jistifikasyon, ki va demen swa. Sizyèm jou an, se priyè de renouvèlman de kontra. Ok? Setyèm jou an, se priyè de nouvèl vi an Dye pa Jezi Kris. Èske nou tande l byen? Èske nou la ansanm avè m? So, chak jou sa yo, se chak jou sa yo, yo annafè avèk yon cycle of life. Nan lavi, ou gon moman nan lavi, fò kondisyon w chanje. Èske w la ansanm avè m? Nan moman nan lavi, fò kondisyon w chanje. Gon moman nan lavi ou pa ka rete. Jodi w malad, demen w malad, aprè demen ou lopital, prèske yo lopital lan, yo rele w manman lopital, yo rele w papa lopital. Ebyen, 2020 an, se pou deklare o non de Letènèl dèzame, m ap tande sakrifikatè de Dye an k ap ban m enstriksyon an, w ap swiv la pawòl de Dye e w ap pran lè sèt priyè dè degre, w ap aplike yo nan lavi w, ki se sèt chandelye dò k ap abite nan lavi w, aya maka cheke. Sèt chandelye dò, sèt chandelye dò, sèt chandelye de mirak, sèt chandelye de gerizon, sèt chandelye de benediksyon k ap antre nan lavi w. K ap swiv ou. Sa vle di ou pa wè gen moun depi kèlkeswa sa yo manyen yo beni. Gen moun kèlkeswa sa yo fè yo beni. Pou ki rezon? Paske yo gon disiplin, yo gon kod de prensip nan lavi yo. Ebyen se sa aswè an m ap etidye ansanm avèk nou, les sept prières des degrés, se sèt prensip, sèt disiplin ke ou dwe aplike nan lavi w. E depi w aplike yo nan lavi w, ou pral wè benediksyon kòmanse ap swiv ou. Lavi w pral bèl. Lavi w pral beni. E lè yo gade lavi w, y ap wè w sanble avèk pitit Bondye. Amèn, byenneme. Alelouya, glwa a Dye, beni swa Letènèl. Ebyen, an nou fè lekti l ankò nan selon Daniel chapit 12, le vèsè 10. Daniel chapit 12, le vèsè 10. Ki sa l di? Il y en aura plusieurs qui seront purifiés et blanchis, et rendus éprouvés, mais les méchants agiront méchamment, et pas un des méchants n'aura de l'intelligence, mais les intelligents comprendront. Praise the Lord. Alléluia, gloire à Dieu. Isi, n ap pale de purification de l'intelligence. Alléluia. Purification de l'intelligence. Purification de l'intelligence. Praise God. Purification de l'intelligence, selon Daniel chapitre 12, le verset 10. Lè w se sèvitè de Dye, lè w se sèvant Bondye, Bondye ba ou entelijans. Avèk entelijans, w ap konprann lanati. W ap konprann kisa Bondye gen pou ou. Avèk entelijans, w ap konprann direksyon Bondye ba ou. Avèk entelijans, w ap konprann la parole de Dieu. Avèk entelijans, w ap entèprete lemonn nan pla men w. Paske lemonn se nan pla men w li ye. Gloire à Dieu. Daniel chapitre 12 vèsè 10 lan, l ap pale de entelijans Bondye ban nou. Pirifye entelijans nou. Lè w pirifye entelijans ou, ou vin rive avèk yon nivo excelsior. Ou vin rive avèk yon nivo ou pran pwomosyon nan Bondye. Ou pral konprann lanati diferaman ke lòt moun. Ou pral konprann mèvèy Bondye diferaman ke lòt moun. Ou pral konprann grandè Bondye diferaman ke lòt moun. Gloire à Dieu. Ou pral konprann la gloire de Dieu, kòman Bondye opere, kòman Bondye travay, paske ou gen yon entelijans de pirifikasyon nan lavi w. Ou pirifye entelijans ou. Entelijans ou ouvè. Entelijans ou miltipliye. Entelijans ou akwat. Entelijans ou touche la demeure de Dieu. Alelouya. Sa fè aswè a n ap pale de purification de l'intelligence. Èske nou wè kòman sakrifikatè de Dieu an ban nou pawòl lan? Daniel chapit 12, le vèsè 10, isi li fè apwòch avèk purification de l'intelligence. Sa nou gade jodi an, nou wè lemond, nou menm ki gen la parole de Dieu nan men nou, nou kite lemond entelijan pase nou. Lemond ap jwi les bienfaits de Dieu. Paske nou menm nou sitèlman kwè, e sa fè gen moun ki sitèlman santi yo kretyen, yo di yo men isiba yo mèt gon ti kay, isiba yo mèt mouri pòv, yo pral rejwi nan syèl lan. Non, la parole de Dieu ban nou dominyon. E se isiba se glwa Bondye. Isiba se byenfè Bondye. Tout gras Bondye se pou granmesi. Sa vle di se isiba, mwen menm ansanm avè w, ou dwe kontanple la glwa de Dye. Ou dwe itilize, pirifye entelijans ou pou kapab resevwa benediksyon Bondye. E lè w resevwa benediksyon Bondye, Ou pral kòmanse konprann lavi yon lòt fason. Ou pral kòmanse wè benediksyon k ap swiv ou. Ou pral kòmanse wè mirak k ap swiv ou. Ou pral kòmanse wè lanati pral pran yon lòt dimansyon nan lavi pa w. Paske Bondye pral eklèsi zye w, ou pral wè bagay yo yon lòt fason. Ou pral elwanye de povrete. Ou pral elwanye de lamizè. Maladi p ap gen pouvwa nan lavi w, paske w pral konprann, ebyen w gon entelijans Bondye pirifye lavi w. Entelijans ou pral pèmèt pou konnen kò sa a, paske la parole de Dieu deklare kò nou se tanp Bondye. Tanp Bondye, maladi pa ka demere ladan l, mizè pa ka demere ladan l, povrete pa ka demere ladan l. Ensekirite pa ka demere ladan l, pwoblèm pa ka demere ladan l, paske nou genyen sa ki rele purification de l'intelligence. Amèn. Purification de l'intelligence. Dezyèm tip de pirifikasyon n ap pale, se purification glorieuse et puissante. Amèn. Purification glorieuse et puissante. Nou jwenn sa nan Ebre chapit premye vèsè 3. Ebre chapit premye e vèsè 3. Ki sa l di? La parole de Dieu déclare, et qui étant la splendeur de la gloire de Dieu et l'empreinte de sa personne, et soutenant toutes choses par sa parole puissante. Ayant par soi-même la purification de nos péchés, s'est assis à la droite de la majesté divine dans les lieux très hauts. Alléluia. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus, gloire au Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Ebyen, isi n ap pale de purification glorieuse, purification puissante. Pa bliye, lè ou pirifye, Bondye vin ba ou pwisans. E piske ou gen pwisans, Bondye ba ou dominasyon, li ba ou otorite, li ba ou pouvwa. Ou gen pouvwa sou Satan, lemonn, lachè, Lisifè, dyab lan, tout vye pèsekisyon, lemonn, tout sa dyab lan mete kont ou menm, Bondye ba ou fòs e otorite, ou gen pwisans pou kapab kraze tout fòs ènmi an, tout plan dyab lan. Alelouya! Paske nou pirifye glorieusement et puissamment par le sang de l'agneau. Alelouya! Gloire à Dieu. Twazyèm pirifikasyon n ap pale, c'est la purification de notre conscience. Alelouya! Purification de notre conscience. Konsyans nou bezwen pirifye. Nan jou sa yo ki rete la lan, konbyen moun konsyans ou pa klè? Konsyans ou briye. Ou pa wè pafwa ou santi w briye. Ou santi w pèdi nòmalite w. Ou santi w pa nan bòn direksyon. Sa k pase konsyans ou pa anpè. Konsyans ou pa pirifye. Lè konsyans ou pirifye, ebyen lè sa lan ou pral gon konsyans anjelik. Ou pral gon konsyans eklezyo ou eklezyologos. Ou pral gon konsyans ki dominant. Ou pral gon konsyans ki pèsistant. Ou pral gon konsyans, ebyen, ki reveye. Ou pa wè w ap fè anpil bagay, anyen pa ka mache. Tout sa w ap fè pa ka fonksyone byen. Olye w fè siksè, se desann w ap desann. Olye w fè siksè, ou wè tout sa w fè, se pli mal l ap pli mal. Ou travay, ou pa wè kote lajan an fèt. W ap viv nan mizè, w ap viv nan povrete. Konsyans ou pa janm an pè. Konsyans ou boulvèse. Ebyen aswè lan, nou bezwen yon pirifikasyon, pirifye konsyans nou. La purification de notre conscience, ki sa l fè? Li apwoche nou vè le trône de Dieu. Alelouya! Purification de notre conscience lan, li fè nou antre nan demeure de Dieu. Li fè nou demere lakay Bondye. Li fè Bondye tande pawòl nou yo, tande priyè nou yo. Purification de notre conscience rann nou obeyisan e fidèl a la parole de Dieu. Alelouya! Purification de notre conscience pèmèt Bondye ouvè pòt pou nou, pòt de benediksyon, pòt de mirak, Porte de guérison. Porte de prospérité. Alelouya, glwa. Purification de notre conscience. Pèmèt Bondye elaji tèritwa nou. Kèlkeswa kote w rive, Bondye ap beni w. Kèlkeswa kote w pase, Bondye ap beni w. Ou menm k ap koute m ann Ayiti, ou menm ki ann Afrik, ou menm ki ann Ewop, ou menm ki ann Azi Minè, ou menm ki an Mwayen Oryan, ou menm ki an North America, South America, Central America, ou menm ki nan Karayib lan, kèlkeswa kote w ye, Bondye gen benediksyon nan lavi w, Bondye gen mirak nan lavi w, Bondye gen pwosperite nan lavi w, Bondye gen sali nan lavi w, Bondye gen gerizon nan lavi w, kèlkeswa sa w manyen an, Bondye ap beni w, alelouya, kèlkeswa sa w wè an, Bondye ap beni w, gloire à Dieu, alelouya, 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 paske Bondye w an, Bondye pwomèt ou, konsyans ou va beni w, alelouya. Ya mama ka cheke kele mama ka cheke gloire à Dieu. Gen moun ki malad nan konsyans yo. Ha ya mama ka cheke. Gen moun ki malad nan konsyans yo. Maladi ap swiv ou agoch adwat. Pitit ou malad agoch adwat. Leve nan maladi, dòmi nan maladi, ou lopital lendi, ou lopital madi, ou lopital mèkredi, ou lopital jedi, ou lopital vandredi, ou lopital samdi, ou lopital dimanch, ou rive yon moman w mande sa w fè w ap peye. Ebyen m ap di w s on dyab rasyal, s on demon, s on demon. Lisifè k ap pèsekite w. Lisifè k ap pèsekite w. Aswè an, se sa k fè n ap adrese les sept prières des degrés pou nou kapab brile tout fòs lisiferik nan mond lan. Pou nou kapab pran otorite nan Bondye. Alelouya. Konbyen moun ki vle pran otorite nan Bondye? Konbyen moun ki vle deklare otorite w nan Bondye? Konbyen moun ki vle pran konsyans nan Bondye? Konbyen moun ki vle reveye nan Bondye? Konbyen moun ki t ap dòmi ou bezwen reveye nan konsyans ou? Alelouya. Lè konsyans ou ap dòmi, se lè sa Satan fè ravaj wi. Ah! Lè konsyans ou ap dòmi, se lè sa Satan fè ravaj. Ebyen aswè an, m ap envite w pou w kapab gon konsyans ki reveye nan Bondye. E lè konsyans ou reveye, menm lè w ap dòmi mirak ap fèt. W ap travay mirak ap fèt. Ou nan lari mirak ap fèt. Ou nan magazen an mirak ap fèt. Ou nan store lan mirak ap fèt. Ou nan avyon lan mirak ap fèt. Ou sur la mer mirak ap fèt. Ou nan kèlkeswa kote w ye an mirak ap fèt. Ou nan lari a kote gen mechan agoch adwat, mirak ap fèt. Menm si yo voye kout poud, yo voye ponya, yo voye demon, mirak ap fèt. Paske konsyans ou reveye nan non Bondye. Ann di alelouya. Yamama kacheke. Yele mama kacheke. Roya mama kacheke. Gen moun ki k ap koute m la, ou malad, ou malad, mete men kote w malad la. Kounya lan, gen mirak, gen mirak, gen mirak, gen mirak, gen mirak, gen benediksyon. Kote w malad la, touche l, touche l, homme de Dieu a. Men sakrifikatè a, sakrifikatè a ap pale pou ou, sakrifikatè a ap onksyone lavi w, sakrifikatè a ap mande Bondye an mirak pou ou. Sakrifikatè a ap plede pou ou devan Bondye. Kote w malad lan touche l. Kote w malad lan touche l. Ou menm ki gen pwoblèm nan zye touche l. Ou menm ki gen pwoblèm nan tèt touche l. Ou menm ki gen pwoblèm nan gòj touche l. Ou menm ki malad nan poumon nan pwatrin ou touche l. Ou menm ki malad nan vant ou touche l. Ou menm ki malad nan do touche l. Ou menm ki malad nan pye touche l. Ou menm ki malad nan toupatou nan kò w touche kote w malad lan epi konsyans ou va reveye. Amèn, amèn, amèn. Gloire à Dieu. Alelouya. Yele mama maka cheke. Purification de notre conscience. Amen, bien-aimé, nou jwenn sa nan Ebre chapit 9, le verset 14. Ebre chapit 9, verset 14. Katriyèm karakteristik de purification n ap pale, se purification de supériorité. Alelouya. Haya mama ka cheke, kisa m di? Purification de supériorité. Nou jwenn sa nan Sòm 51, vèsè 7. Sòm 51, le verset 7. Ki sa l di? David ap pale, li di, Seigneur, purifie-moi du péché avec l'hysope. Amen. Et je serai plus blanc que la neige. Purifie-moi. Pa bliye, n ap pale de pirifikasyon. David di, Senyè, netwaye mwen. Netwaye peche m yo avèk lizòp. M a vin pli blan ke lanèj. Amèn. Siperyorite. Pli blan ke lanèj. Nou wè sa se kalite lavi nou. Lè nou nan dimansyon sa lan, lè nou nan dimansyon sa lan, sa vle di nou pale ak Bondye, Bondye tande nou. Lè nou pale, Bondye reponn nou. Lè nou pale, Bondye egzose priyè nou yo. Lè nou rele Bondye, Bondye gentan parèt pou nou, paske nou pirifye e pirifye pou nou kapab pli blan ke lanèj. Symbole de purification. Nèj lan, nou wè isi, nou wè se la sainteté de Dieu, la perfection de Dieu k ap demere nan lavi w. La sainteté de Dieu demere nan fwaye w, sainteté de Dieu demere nan biznis ou, demere nan konsyans ou, demere lakay ou, demere ak timoun ou, demere nan finans ou, demere nan tout sa w ap fè. Fen ane sa lan, se pou mande Bondye pou l demere avè w. 2020 an, ou pase tout pwoblèm, tout pwoblèm, tout maladi, tout traka, anyen pa chanje. Men 2021 an, se pou di Bondye, mwen vle ou demere e pirifye lavi m. Amèn. Pirifye lavi m. Katriyèm tip de pirifikasyon lan, se pirifikasyon de siperyorite. Èske nou konnen nou siperyè ke lèzanj? Alelouya! Èske nou konnen nou siperyè ke lèzanj? Bondye ban nou pouvwa. Bondye ban nou otorite. Bondye ban nou onksyon. Fòs la se nan nou. Mirak lan se nan nou. Gerizon an se nan nou. Lavi se nan nou. Paske Bondye pirifye lavi nou. Bondye netwaye lavi nou avèk le sang de Jésus. Lavi nou netwaye. Lavi nou pa menm moun ankò. Nou pa nan menm kondisyon ankò. Nou pa nan menm eta ankò. Maladi pa fè nou pè paske nou genyen Bondye nan kan nou. Nou gen Jezi nan kan nou. Satan pa ka fè nou pè. Amèn, byeneme. Sizyèm tip de pirifikasyon nou va pale, se pirifikasyon de pèsonalite. Amèn. Pirifikasyon de pèsonalite ke nou twouve nan Mak chapit 7, le vèsè 20 jisko vèsè 23. An nou gade vèsè 20 an, men sa l di. Mais, il leur disait, Ce qui sort de l'homme, c'est ce qui souille l'homme. Mak chapit 7 vèsè 20, li, Jezi Kris di yo konsa, sa ki soti nan lòm, se sa ki pèmèt lòm souye, ki sal lòm. Alo, byeneme? Ebyen, aswè an, an nou pirifye lavi nou pou nou ka gen benediksyon. Se pou nou mande Bondye, se pi benediksyon ki dwe soti nan lavi nou. Mirak dwe soti nan lavi nou. Gerizon ap antre nan lavi nou. Sa vle di sa nou bay deyò, se li yo wè nou ye. Amèn. Si nou deklare pwisans, si nou deklare pwosperite, si nou deklare mirak, si nou deklare lavi nan nou menm, ebyen se sa k ap soti nan nou menm. E sa fè aswè lan, nou deklare 2020 an, li vin avèk maladi, li vin avèk pèsekisyon, li vin avèk pwoblèm, li vin avèk yon varis, men avèk yon viris, men o non de Letènèl dè zame, nou deklare o non de Letènèl dè zame, ebyen 2021 an k ap antre an, ebyen se pou Bondye pirifye lavi nou, netwaye lavi nou, ebyen pou nou kapab konnen tout sa k ap sot nan nou menm, se benediksyon, se mirak, se lavi, e lavi an abondans. Alelouya! Nan vèsè 21 an, Car du dedans du cœur des hommes sortent les mauvaises pensées, les adultères, les fornications, les meurtres, vèsè 22, les larcins, les mauvaises pratiques pour avoir le bien d'autrui, les méchancetés, la fraude, l'impudicité, le regard malin, les discours outrageux, la fierté et la folie. Verset 23. Tous ces maux sortent du dedans et souillent l'homme. Tout kalite sa yo, tout bagay movèz sa yo, ebyen se sa, se andan lòm yo ye. Men lòske lòm asèpte pou yo kapab pirifye, lave lavi yo, netwaye lavi yo, lòm nou pral kòmanse wè Bondye pral leve nou nan yon dimansyon. Lèzòm p ap ka konprann ou. Lèzòm pral wè w nan yon lòt level. Lèzòm pral wè w nan yon lòt nivo. Lèzòm pral wè w nan yon lòt echelon. Lèzòm pral wè w nan yon lòt karaktè. Paske Bondye, lavi w pirifye pa le sang de l'agneau. Alelouya! E lè w pirifye, benediksyon pral swiv ou. Mirak pral swiv ou. Gerizon pral swiv ou. Bondye ap fè wout ansanm avè w. E wout Bondye ap fè avè w yo, se wout lèzòm pral etone. Lèzòm pral etone. Mechan an pral etone. Moun ki pa t vle wè w yo pral etone. Moun ki di w p ap janm leve yo pral etone. Moun ki di w p ap janm rive yo pral etone. Paske lavi w pirifye avèk le sang de Jésus. Alelouya. Sizyèm tip de pirifikasyon an, nou di se pirifikasyon de pèsonalite. Gade, aswè lan, oubyen maten an, oubyen aprèmidi an, sa depan de lè w ye an. Pèsonalite w, moun ou moutre w ye an, gen de pèsonalite w genyen, ou p ap janm fè siksè ladan l non. Ha ha ha! Gen de pèsonalite w genyen, moun p ap janm respekte w. Gen de pèsonalite w genyen, moun p ap janm gade w pou moun. Gen de pèsonalite w genyen, moun p ap janm ba w valè. Gen de pèsonalite w genyen, ou p ap janm fè siksè. Gen de pèsonalite w genyen, ou p ap janm fè pwogrè. Gen de pèsonalite w genyen, ou p ap janm beni. Gen de pèsonalite w genyen, pòt lan p ap janm ouvè, paske avèk jan de pèsonalite sa a, olye pòt lan ouvè, se fème l fème. Men aswè an, pirifye lavi w. Di Bondye, ban mwen yon pirifikasyon nan pèsonalite m. M fè tout lavi m, m pa ka fè siksè. M fè tout lavi m, m pa ka fè pwogrè. Olye m fè pwogrè, se pli mal m ap pli mal. Olye m fè pwogrè, se desann m ap desann. Ou te gen 20 dola, ou gade ou wè ou ret a 1 dola nan men w. Ou panse w te ka fè pwogrè, ou wè tout sa w genyen se disparèt y ap disparèt. Lajan w ap disparèt. Sante w ap desann. Travay ou ap desann. Tout sa w fè, anyen pa ka mache byen. Ebyen, se ènmi an ki atake w nan pèsonalite w. Oh, gloire à Dieu! Ebyen, aswè a nou bezwen yon pirifikasyon de pèsonalite. Alelouya! Yon pirifikasyon de pèsonalite. Ou menm k ap koute m, kèlkeswa kote w ye an, se pa paske zòn ou an pa vle beni w, se pa paske peyi w lan pa vle beni w, se ou menm pèsonalite w, paske le problème est en vous, le problème est dans votre personnalité. Se pou mande Bondye pou l kòmanse chanje pèsonalite w. Alelouya! Chanje moun ou ye an. Ou bezwen chanje karaktè w. Ou bezwen chanje atitid ou. Ou pa ka fè siksè. Retire negativite nan lavi w. Ou twò negatif. Tout sa w wè se negatif, negatif. Ou twò negatif nan lavi w. Aprann panse pozitivman. Aprann wè lavi an pou di wi ou ka milyonè, wi ou ka rich. Paske Bondye ki pou ki beni lòt yo, se menm Bondye sa a ki kapab beni w. Ann di alelouya. Mande Bondye pou l kapab fè yon pirifikasyon de pèsonalite nan lavi w. Se pa lòt moun ki bloke w ki fè w pa ka beni. Se pa lòt peyi ki bloke w ki fè w pa ka beni. Se pa lòt moun ki kenbe richès ou. Pwoblèm lan se yon pwoblèm de pèsonalite. Èske nou ka di sa ansanm avè m non? Pwoblèm lan se yon pwoblèm de pèsonalite. Gloire à Dieu. Setyèm tip de pirifikasyon n ap etidye, se pirifikasyon trinitè. Amèn. Pirifikasyon trinitè, ke nou wè la Trinite ladan l, selon 2 Korentyen chapit 7, le vèsè premye. Or, donc, mes bien-aimés, puisque nous avons de telles promesses, purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit, perfectionnant la sanctification en la crainte de Dieu. Nou wè isi, li pale nou pou nou pirifye, pirifye lavi nou, pirifye kò nou, pirifye panse nou, paske kò sa a, nou bezwen pirifye l. Am lan bezwen pirifye, espri an bezwen pirifye. Men si kò an an bon eta, ebyen espri a ap an bon eta. Nanm lan ap an bon eta. E se sa k fè, mwen menm ansanm avè w, chers amis dans le Seigneur, apôtre Paul pale konsa, li di, Or donc, mes bien-aimés, puisque nous avons de telles promesses, Les promesses de Dieu ne failliront jamais. Tout sa Bondye pwomèt ou, l ap reyalize. Menm si w wè jou pase, mwa pase, ane pase, ou poko rete nan volonte Bondye. Bondye pa janm bilye pitit li yo. Bondye pa janm abandone nou e Bondye p ap janm vire do ban nou. Nan nou gade dans la purification trinitaire, lè ènmi an atake w, olye se ou l panse l atake, li atake le Pè, li atake le Fils, li atake le Saint-Esprit. E se sa k fè, lè ènmi an panse zam ap antre nan lavi w, lanmò ap pran w, lè l gade, olye l wè se lanmò, li wè se lavi, Bondye ba ou lavi an abondans. Praise the Lord, gloire à Dieu. Chers amis dans le Seigneur, li enpòtan pou nou kapab reyalize nou bezwen pirifye lavi nou. E aswè lan, e se sa ke n ap fè. les requêtes, les sept prières des degrés. E aswè la, n ap etidye priyè de pirifikasyon. Mwen deja eksplike e mwen ban nou les types de purification. En résumé, nous avons purification de l'intelligence. Daniel chapitre 12, le verset 10. Nous avons purification glorieuse et puissante. Hébreux 1er, le verset 3. Purification de notre conscience. Hébreux 9, verset 14. Purification de supériorité. Psaume 51, le verset 7. Purification de personnalité. Marc chapitre 7, verset 20 jusqu'au verset 23. Purification trinitaire, 2 Corinthiens 7, le verset 1er. Alléluia. Chers amis dans le Seigneur, nan moman sa, n ap apwoche dènye jou nan ane a. Dyab la ap fè ravaj, dyab la ap touye, dyab la ap detwi, dyab la ap elimine. Gen moun k ap pral dòmi aswè a ki p ap wè demen. Gen moun ki lopital kounye a se segonn k ap konte pou yo rale tib lan pou l rann dènye soupi. Gen moun k ap sot travay, li p ap rive lakay li. Gen moun ki nan avyon, l ap ateri, li p ap rive lakay li. Èske mwen menm ansanm avè w, nou pa dwe bay Bondye glwa? Sekirite nou se nan Bondye. Lavi nou se nan Bondye. Alelouya. Benediksyon nou se nan Bondye. Pirifye lavi nou. Lapè Bondye avè w. Netwaye lavi nou. Pirifye nou. Pirifye lavi nou. Pirifye byen nou. Pirifye konsyans nou. Netwaye konsyans nou. Mete nou apa pou Bondye. Mete nou disponib pou Bondye. Kite Bondye resevwa lavi nou. Lavi nou ap nan men Bondye. Nou p ap depann de lòm. Lavi nou va depan de Dye. Alelouya. E konsa, nou va wè mirak ap opere nan lavi nou. Glwa a Dye. Alelouya. Ou menm ki branche ansanm avèk mwen atravè lemond. Toupatou atravè lemond. Toupatou atravè lemond, kèlkeswa kote ou branche. Alelouya. Mwen wè mirak ap swiv ou. Mwen wè benediksyon. Mwen wè benediksyon. Mirak ap antre nan lavi w. Benediksyon nan lavi w. Mirak, gerizon. Gerizon antre nan lavi w. Pwosperite nan lavi w. Alelouya. Kèlkeswa kote w ye an, gen mirak. Kèlkeswa kote w ye an, benediksyon ap swiv ou. Paske Bondye nan lavi w. Konsyans ou nan men Bondye. Konsyans ou nan men Jezi Kris. Konsyans ou nan men Sentespri. Paske Bondye p ap kite ènmi an fè pwen sou lavi w. Nan moman sa a. Riamamama sheke. Rododemamaka sheke li mama, alelouya, glwa. Royamaka sheke kele seke, alelouya. Benediksyon pou moun k ap swiv Bondye. Nan moman sa a gen moun, ou konnen, non gen moun kounye a y ap site non nan peristil dyab la. Y ap site non nan peristil dyab la. Men pandan sakrifikatè de Dye ap pale la, Royamamaka sheke, n ap di w n ap sekwe, n ap met dife nan wayòm Satan. N ap brile tout peristil dyab la. Gen peristil anba lanmè, peristil anba tè a, peristil dan lè, dan lespas lan. Satan ap fè ravaj, Satan ap touye moun, Satan ap voye maladi, Satan ap voye viris, Satan ap voye tout kalite pwoblèm nan lavi lòm. Pa bliye mwen di nou sa, nan fen ane sa lan, dyab lan se pa de moun yo mete sou lis, yo mete pitit ou, yo mete mari w, yo mete madanm ou sou lis dyab lan, men o non de Letènèl dè zame, Yamaka sheke, n ap deklare le san de Jezi, mwen deklare le san de Jezi, mwen deklare otorite, mwen deklare gerizon, mwen deklare mirak, mwen deklare hayamaka sheke, le sang de Jésus vizite w, gloire à Dieu, yamaka sheke, lamaka sheke, beni swa Letènèl, alelouya, alelouya, alelouya e alelouya, glwa. Nan moman sa a. Yamaka sheke, nan moman sa a, yamaka seke. Ou menm ki gen lwil sent lan, onksyone lavi w. Kèlkeswa kote w prale a, onksyone lavi w. W ap soti lakay ou. W ap soti lakay ou. Ou tande gen moun ki di yo gen pwen. Men nou menm la parole de Dieu, nou gen Sentespri nan lavi nou, nou gen Jezi Kris la, nou gen le Kreyatè. Nou gen tout mirak nan lavi nou. Nou gen tout sekrè Bondye nan pla men nou. Alelouya. Satan pa ka gen pouvwa sou nou. Satan pa ka elimine lavi nou. Lè sa k fè Bondye voye sèvitè de Dye an, l voye sakrifikatè an. Alelouya. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Alelouya. Béni soit l'Éternel, gloire à Jésus. Hoya maka sheke. Yes, n ap voye ansanm maladi yo, pwoblèm yo. N ap monte odè yo bay Letènèl. Voye odè, ou menm ki malad, ou menm k ap soufri, ou menm ki anba pèsekisyon, ou menm ki gon vant fè mal, ou menm ki gon do fè mal, ou menm ki gon kansè, ou menm ki gon timè, ou menm k ap soufri, ou lopital, doktè pa ba ou lavi. Yamamaka sheke, ou va rele m, rele sèvitè de Dye, rele sakrifikatè a kounye a, 754 301 35 10. 754 301 35 10. 754 301 35 10. Mete non nan lis priyè. Mete non nan lis priyè. Bondye fè mirak. M pa konnen. Ah, Bondye fè mirak. Li fè l pou mwen deja. Li fè l pou mwen deja. Bondye fè mirak. Bondye fè mirak. Ou menm ki malad, ou menm ki gon loved one ki malad, ou menm ki gen moun ki malad, lopital, nan koma, nan kowonaviris sa la. Nan moman sa la, ou va rele sèvitè de Dye an, text mwen mesaj la, di sèvitè de Dye, sakrifikatè, priye pou entèl, priye, priye, 754 301 35 10, 754 301 35 10, 754 301 35 10. M ap prale dousman, 754 301 35 10. Rele pou mirak, rele pou pwofesi, rele pou gerizon. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Yamama kasheke, kekele mamama sheke. Si w gen moun ki malad, menm si se demon, dyab lan, kounye a lan la a, n ap brile tout wayòm Satan, n ap brile tout peristil dyab lan, n ap brile tout peristil dyab lan, nou kondane Satan, nou mare Lisifè, nou arete Lisifè, gloire à Dieu. Demen swa, m ap vin avèk yon kòd pou nou ka mare Lisifè. Demen swa, n ap vin avèk yon kòd pou nou ka mare Satan, pou nou ka mare Lisifè. M ap met Satan anba kòd pou nou. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Yamamama kasheke, kele mama kaseke. Oh, praise God, praise God. Ou menm ki malad, ou menm ki toumante, ou menm ki boulvèse, ou fè tout sa w fè, ou wè lavi an, anyen pa ka chanje pou ou. Pa bliye m di w s on demon, s on dyab rasyal ki bloke benediksyon w. S on dyab rasyal ki bloke tout sa w ap fè pou w ka mouri pòv, pou w ka antere pòv. Wi, s on dyab rasyal ki pa vle w fè pwogrè. Gloire à Dieu, béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Kekekele mama kasheke, gloire à Dieu, béni soit l'Éternel. Sa se pòt syèl lan m ap prezante ban nou, pòt syèl lan, pòt syèl lan, pòt syèl lan. Benediksyon Bondye, benediksyon Bondye swiv yo, benediksyon Bondye swiv moun yo, benediksyon Bondye, mirak pou Bondye, mirak Bondye swiv nou la, ramama kasheke, gerizon swiv nou, gerizon swiv nou, gloire à Dieu, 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 gloire à Dieu. Yama kasheke, ou menm ki malad, ou menm ki fè, kòman, ou menm ki fè heart attack, ou menm ki fè, kòman yo rele, opresyon, ou menm ki fè arrêt de cœur, ou menm ki fè an stroke, oh, yama kasheke, ou menm ki fè stroke, alelouya, le Seigneur, ou va pran lwil sent lan, w ap pran, men sa w ap fè, si w fè stroke lan, w ap pran on lwil sent, si w gen sèvitè k priye pou li, si w pa ka jwenn moun nan, gentan rele m nan 754 301, w achte lwil sent lan, m ap priye pou ou pou m kapab beni l. Si w fè stroke lan, men sa w ap fè, w ap pran lwil sent lan, gloire à Dieu, alelouya, yamaka sheke, benediksyon Bondye, yamaka sheke, keke seke, alelouya, oh yamaka sheke, w ap pran lwil sent lan, si w fè stroke lan, w ap pran lwil sent lan, w ap met on ti kiyè lwil sent lan, w ap met on ti grenn sèl ladan l, epi sa lan, sa w ap fè, w ap rale l, w ap pase nan tout kò, kote w fè sa lan, onksyone lavi w, onksyone lavi w, onksyone lavi w, onksyone lavi w, gloire à Dieu, onksyone lavi w, gloire à Dieu, onksyone lavi w, alelouya. Mande Bondye benediksyon. Kote w malad lan, pran lwil sent lan, met on ti grenn sèl ladan, yamaka sheke pase, an pase, rale ponyèt lan, rale men an, rale pye an, rale vant ou, alelouya, rale tèt ou, paske nou menm nou pa, nou konnen, anpil nan nou nou gen dout, men sèvitè de Dye sa lan, se sakrifikatè Bondye voye pou kapab ban nou lapawòl, pou enstwi nou lapawòl, pou edike nou lapawòl, paske se pa tout moun ki konprann, ki ka entèprete lapawòl de Dye. Se sa k fè Bondye chwazi yon sèvitè, li ba li le titre de sacrificateur pou kapab fè travay sa pou nou. Ebyen se sa wi, nou pa janm wè travay sa fèt, ebyen kounye a lan, nou gon sakrifikatè nan kominote ayisyèn nan, nan nasyon ayisyèn nan, Bondye chwazi pou kapab fè travay sa pou nou. Ebyen byenneme, ou menm k ap koute m, si w gon maladi kansè, gloire à Dieu. maladi kansè, glwa a Dye. Roya mama maka cheke, ou va pran Ezayi 54, ou va pran Ezayi 54, ou va priye. Ezayi 54, w a va priye, pandan w ap priye, w ap pran lwil sent lan, ebyen, ou va onksyone lavi w. Kote kansè an ye an, pase lwil sent lan sou kò w. Amèn. Sa pa anyen. Ou konprann? Pa koute moun, paske sa m ap di w lan, lè w pran lwil sent lan, w mete yon ti grenn sèl ladan lan, sa vle di kounye a lan, pa bliye sèl lan, se dlo lamè k ladan l, e lamè an, se Bondye ki gen kontwòl lamè an. Ebyen, sa k pase, ou wè lamè an, li toujou voye tout bagay sal deyò. Ebyen, lè w pran lwil sent lan, ou pa pran anpil non, paske ou konnen se yon boul mirak li ye, ou mete yon ti kiyè, yon kiyè, epi w mete yon ti grenn sèl ladan, epi w pran, si w vle w brake l nan yon ti dlo, ou bwè li, ya mama ka cheke kansè a fann, timè an fann, o non de Letènèl dèzame, glwa a Dye, ya mama ka cheke. Wi, gen moun k ap koute m la, m santi gen moun k ap koute m la, gen moun ki malad, gen moun doktè bay defi, doktè di w pa gen vi ankò, rele sèvitè an kounye a, m ap priye pou ou. Ou konprann, m ap priye pou ou. Ou pa bezwen al ann Afrik, ou pa bezwen pran avyon al Ayiti, ou pa bezwen pran avyon, ou konprann, si w bezwen viza, ou bezwen viza, m ap priye pou ou, pou Bondye ba w viza. Ou bezwen rezidans lan, m ap priye pou ou. Paske nou menm nou pa kwè, se sa Bondye fè pou mwen, wi. Nan priyè. Paske nou pa kwè priyè. Lè w an afè ak Bondye, sa k fè Bondye, m ap fè 7 priyè de degre sa yo pou nou. Gen bagay ou bezwen, sa aswè a nan fen ane sa lan. Mande Bondye pou Bondye deja mete yo nan lavi w, pou Bondye pirifye lavi w, pou w resevwa yo. Alelouya. Gloire à Dieu, béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Alelouya. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, béni soit l'Éternel. Ou menm ki branche avèk mwen atravè lemond. Pa bliye, videyo sa lan, se yon videyo, se pa yon videyo cho k ap fèt la, se yon boul mirak, se Bondye k voye m pou m fè travay sa la. So, si w gen moun ki malad, y ap tande videyo sa. Ou deja, ou malad, w ap tande videyo an, Bondye ap geri w. Paske gerizon an, se nan Bondye li ye. Fòs la se nan Bondye. E sa k fè m ap mande w, ebyen pataje l. Ou konn sa k pase? Ou pa aplike la parole de Dieu avèk prensip e disiplin. Tout sa w ap fè w bezwen aplike l. Paske menm jan w wè lemonn genyen an sekrè pa yo, yo gen kilti pa yo. Men nou menm nan Bondye, se Bib lan k pawòl nou. Alò w panse Bondye ta ban nou lapawòl se senpleman pou bon plezi? Tout sa w bezwen yo nan Bib lan. Aplike yo. Men w konnen gen moun kounye a k ap koute sèvitè de Dye an, yo pa kwè. Yo doute. E depi w doute, w deja pèdi gras lan. Ebyen, lonje men w, lonje men w, lonje men w, lonje men w. Lè y ap mache, lè y ap mache. Kekekele mama ka shake. N ap pran fè priyè ansanm avè m. Bondye. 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 Mwen mande w. Tout sa ki te bloke nan lavi mwen nan 2020 an, nan 2020 an, mwen brile yo, mwen kondane yo, mwen pran otorite sa, mwen deklare m ap antre nan 2021 an avèk siksè, avèk pwogrè, avèk yon nouvèl konsyans, avèk yon nouvèl konsyans, yon konsyans ki reveye pou fè siksè. Pou fè pwogrè, pou avanse, pou m gen lajan, pou m gen richès, pou m gen bonè, pou m rich, pou m posede tout sa ou ban mwen kòm eritaj. Tout sa dyab lan te pran, ènmi an te pran, aswè an, Mwen deklare, mwen deklare, mwen reklame yo. Mwen reklame yo. O non de Jezi. Mwen reklame yo. O non de Jezi. Mwen reklame konsyans pou sante mwen. Tout ane an, m ap soufri. Maladi nan do. Maladi nan vant. Maladi nan tout kò m. Mwen lopital chak jou. Mwen sitèlman al lopital, doktè yo di m pa tounen ankò. Aswè a, mwen pran otorite. Maten an, mwen pran otorite. A midi an, mwen pran otorite. Mwen deklare, si pou m al lopital, se priye pou m al priye. Si pou m al lopital, se pasyan yo pou m al vizite, pou m al fè mirak. Mwen deklare, ane 2020 an, mwen kondane l, mwen brile l, mwen brile l, mwen brile l, E m ap antre nan ane 2020 an avèk tout siksè, avèk tout otorite. Mwen deklare mwen geri o non de Jezi. Mwen beni o non de Jezi. Mwen delivre o non de Jezi. Mwen fè siksè o non de Jezi. M ap gen lajan o non de Jezi. Viza m lan, mwen jwenn li o non de Jezi. Rezidans lan, mwen jwenn li o non de Jezi. Mwen deklare, mwen deklare, lavi m pa ka fini mal, paske m se nan kan Bondye. Alelouya! Amèn. Bondye moutre m, gen anpil moun, gen gon pastè k ap koute m la. Gon sèvitè de Dye k ap koute m la. Gon sèvant de Dye k ap koute m la. Ou di w bezwen yon rezidans, ou bezwen yon viza. Men w pa janm fè viza a. Ou pa janm fè paspò. Men kòman w vle pou Bondye ba w yon viza si w pa janm fè paspò w? Alelouya. Bondye di pou m di w al fè paspò an. An 2021 w ap vwayaje o non de Letènèl dèzame. Al fè paspò an, an 2021 an, Bondye ap mete viza a pou ou wap vwayaje o non de Letènèl dèzame. Frape men n pou Bondye. Wap vwayaje. Pandan map priye la lan, pandan n fin fè priyè a, Bondye moutre m gon moun ki gon doulè nan poumon dwat ou. Ou gon doulè, ou santi bò pwatrin dwat lan e poumon dwa lan ou santi l ap pike w, ou gon doulè ladan l. Lesyèl di pou touche l kounya. Ou menm ki devan ekran telefòn nan touche l, w ap jwenn gerizon kounya, touche l. Touche kote w malad la. Touche l, touche l, touche l, touche l. Glwa a Dye. Yamamaka sheke, mwen deklare, mwen deklare w geri, mwen deklare w geri, mwen deklare w geri, mwen deklare w geri o non de Letènèl dèzame. Gen yon jèn demwazèl kap gadem la, ou nan, ou wap swiv emisyon, ou gon doulè nan vant ou. Ou gon doulè nan vant ou, Bondye moutre son maladi fribòm kap devlope andanl. Ya mama kacheke, kekele mama kacheke. Men sa wap fè touswit, kon w fin tandem la lan, anvan w al dòmi. Oubyen si w pa fèl anvan w al dòmi, oubyen demen maten. Si w gon ti lwil sent lakay ou, wap pran ti lwil sent, Mete yon ti grenn sèl ladan l. W ap mete yon ti, w ap prije yon ti yon sitwon, mete 2 ti degout sitwon ladan l. Epi anvan w bwè li, w ap di Som 118 vèsè 17. Som 118 vèsè 17, w ap di sa. Ou pa bezwen konn vèsè a, se mwen ki bezwen konnen l, paske se mwen ki sakrifikatè de Dye a. Lè Moyiz t ap mache ak pèp lan, pèp lan pa t konn anyen. Se Moyiz Bondye te itilize kòm enstriman. Lè Moyiz devan lamè wouj, si se pèp sa a Moyiz t ap tann pou te, pou lamè sa a pou te bloke lamè a, pa t ap gen Izrayèl. Men Moyiz se sèvitè de Dye. Sa fè w wè gen pastè k ap mande pou moun yo an pran, an konnen Bib lan nan tèt. Ou mèt te konn tout Bib lan nan tèt ou, se pa sa k ap fè mirak lan. Èske ou se youn Bondye chwazi? Èske w se youn Bondye rele? Lè se Bondye k rele w, lè se Bondye k chwazi w, lè sa li envesti nan lavi w. Li ba w pouvwa pou fè dè choz ekstraòdinè. M di w sa, ou menm ki ap swiv mwen an, pou pa kite maladi an devlope, w ap pran yon ti uil sent, w ap pran yon ti kiyè, w ap sou, ou kapab mete l, mete yon ti degout, w ap mete yon ti sèl ladan l, yon ti grenn sèl. Paske m di w sèl lan kisa l ye? Se yon fòs. Nou p ap di se yon fòs mistik, pou yo pa di se bay lemonn. Nou pa di se yon fòs majik, pou nou di se yon bagay. Men n ap di se yon fòs sipènatirèl. Ok? Paske lamè an, nou di w, ou wè lamè an, tout sa l pran, lamè pa janm kenbe bagay sal. Lamè an, tout sa l pran ki sal, li voye yo deyò. Ebyen, w ap pran ti grenn sèl lan, w ap mete nan lwil sent lan, epi w ap mete 3 ti degout sitwon ladan l, w ap bwè. Epi ou geri o non de Letènèl dèzame, paske fòs lan se pa nan ou menm li ye, fòs lan se nan Bondye. Alelouya, glwa a Dye. Amèn. Glwa a Dye. Ou menm ki malad. Ou menm ki malad. Si w malad nan zye, gade sèvitè a nan zye. Pandan w ap gade m lan, Bondye ap fè yon reflè espirityèl antre nan zye w. Po! Ou geri. Glwa a Dye. Ou delivre. Yamamaka sheke. Alelouya. Zòrèy ou, si w pa t tande byen, pandan m ap priye an, mete men nan zòrèy ou. Touche zòrèy ou. yama ka sheke ke ke se ke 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 se ke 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 se ke yala mama ka sheke klora mama ka sheke alelouya. Ou dwe tande byen, glwa a Dye, paske Bondye bay pouvwa. Lè Bondye ap fè mirak, li pa di w tann 10 mwa. Bondye se kreyatè, li fè sa l vle. Bondye geri w lè l vle. Otan make, otan posib. Alelouya. Glwa a Dye. Beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Glwa o Sentespri de Dye. Nan moman sa la, n ap salye anpil zanmi. Ou menm pa bilye. Emisyon Vizyonis se sipòte pa Vizyonis Theological Bible Institute, Enstiti Biblik e Teyolojik Inivèsitè de Vizyonis. Ou bezwen associate degree, yon bachelor degree, yon master, yon doktora an teyoloji, rele 754 301 35 10. 754 301 35 10. Ou kapab jwenn, ebyen, konesans e pou kapab jwenn zouti pou kapab travay nan chan Bondye a. E kòman w kapab fè sa? Rele telefòn nan. Pa bliye, 25 premye etidyan ki anrejistre yo, w ap gen chans pou kapab resevwa bous detid rabè e discount anyèl nan lekòl sa. Ou kapab rele sekretarya la nan 754 301 35 0 35 10. 754 301 35 10 ok ou kapab rele e konsa ou kapab pale avèk sèvitè de Dye an e sekretarya a va pran mesaj ok glwa a Dye e lòt bagay nou ofri se nou ofri konpitè kou konpitè income tax imigrasyon rechèch de dokiman tradiksyon de dokiman translation ou bezwen moun ki pou al tradwi pou ou nan imigrasyon ou kapab rele 754 301 35 10 ou bezwen pran kou lekòl income tax, imigrasyon, rechèch de dokiman, kou konpitè, aprann pale anglè, ou bezwen pran anglè pou high school and college, 754 301 35 10. E mwen salye lè pastè, lèzami de toupatou k ap swiv ansanm avèk nou, oditè, oditris, ou menm ki branche avèk sèvitè de Dye an, n ap di w mèsi paske w branche. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pran swen w. Alelouya. Gon yon chan ki di, Mwen pa prale Jan m vini an san m pa beni. Chante, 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 chante. Mwen pa prale Jan m vini an san m pa beni. Se repoze m ap repoze anba zèl le Sentespri. Mwen pa prale jan m vini an pou m pa beni. Yon fwa ankò. Mwen pa prale jan m vini an san m pa beni. Ya mama mama ka sheke kele mama she alelouya. Ho keke sheke alelouya. Oh ya mama ka sheke seke alelouya. Ze anba zèl le Sentespri. Mwen pa prale jan m vini an san m pa beni. Mwen pa prale jan m vini an san m pa beni. Yamaka sheke, glwa, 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 glwa. Yamaka sheke, glwa. San m pa beni. Alelouya. Se repoze m ap repoze anba zèl le Sentespri. Mwen pa prale jan m vini an san m pa beni. Yes, chers amis dans le Seigneur. Jan w te vini an, ou pa ka retounen konsa. Jan w t ap koute, lè w te premye parèt anba emisyon, ou menm ki malad, ou menm ki atriste, ou menm ki gen kè kase, ou menm maladi ap ravaje, m ba w garanti, lesyèl p ap kite w ale konsa. Ou menm ki gon dlo nan zye, ou menm ki gon chagren, ou menm ke povrete, mizè ap kraze, m ba w garanti ou pa prale jan w te vini an konsa. Bondye gon wout l ap fè ansanm avè w. Bondye gen benediksyon pou ou. Bondye gen mirak pou ou. Jan w te vini an ou pa prale konsa. Glwa a Dye, alelouya. Kèlkeswa kote w ap viv lan, fè Bondye konfyans. Kèlkeswa kote w ye an, fè Bondye konfyans. Se sa k fè, jan w te vini an ou pa prale konsa. Bondye beni w, Bondye gade w. Alelouya. Praise the Lord. Mèsi Seyè. Mwen salye zanmi mwen yo. Mwen salye frè John Watson, mwen konnen ki toujou branche, ki toujou branche frè John Watson, Bondye beni w, Bondye gade w. Sè Marie Louima, Sè Marie Louima, Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye beni w, Bondye pran swen w. Mwen salye w. Mwen salye manman legliz lan, mwen salye sè Maurice Nelson, manman legliz lan, mwen salye sè Marie Fleurimé, manman legliz lan, mwen salye the First Lady, E nou konnen k ap fè yon gwo travay. Bondye beni w, Bondye gade w. Mwen salye Sè Jessie, mwen salye Sè Benoît, mwen salye Sè Josie, mwen salye Sè Juliette. Bondye beni w, Bondye gade w. Mwen salye tout fanmiy vizyonis yo, tout pitit vizyonis yo. Bondye beni nou, Bondye gade nou. Pa bilye, vizyonis la pou nou, nan bon tan, nan move tan. E n ap tounen demen swa pou nou kapab kontinye ofri w la parole de Dieu gratuitement. Ke Bondye pran swen w, ke Bondye pwoteje w. Ou kapab ekri nou, ou kapab rele nou e ou konn kòman pou fè sa. Mèsi paske nou te branche e n ap wè demen swa ki se dènye jou. Demen swa ap gon gran sèvis ladan ki se dènye jou nan 2020 an. Alelouya! Ke lapè, lagras, lamou de Dye, konpasyon de Dye, pouvwa de Dye, transande pa Jezi Kris a se sèvitè, reste et demeure sur chacun de nous, dès à présent et pour toujours éternellement au siècle des siècles. Amen, amen and amen. Praise the Lord, gloire à Dieu. Merci. Se sèvitè w, n a va wè yon pwochèn okazyon. Bye bye.